Mesye, m konn fache, m fache. Bon, se fi, se moun nou ye, m ka fache. M konn fache, fache nan yon pwen ke mesye Rousseau jis kòmsi, apre sa l vin kote m pran fòm, kòmsi sa l ta panse, kòmsi l ta dwe di w, non, ou pa gen dwa fache konsa, kòmsi yon repons w ap tann, ou pa jwenn li, ou ta fè pi gwo pale anpil, ou pa jwenn moun pou fè zen an. Finalman ou pa jwenn li. E sa ka rive youn ou de fwa ke mesye Rousseau fon kriz sou mwen, lè sa m tèlman sezi, se ri m ri, malgre se mwen ki t ap takine l. Mesye Rousseau, Ani, pa rive sa ankò! M tèlman sezi, m tonbe ri. Paske sa pa de nati mesye Rousseau ditou, ditou, ditou. Malgre w konn ap chèche l jou l ba ou l la, ou pa. Youn ou de fwa, m panse sa ka rive pandan 6 an an. Se vrèman se yon bagay ekstwòdinè. M toujou di sa, se Bondye sèlman ki bay li. Paske si nou toulède te jan m ye a, nou pa t ap ansanm toujou paske m se yon moun ki trè, ki trè. Nou t ap fè mas. Egzakteman. Men se yon moun ki toujou l ap plane. Li toujou, Mesye Rousseau toujou ap plane. Se mo sa m toujou itilize. Mesye Rousseau toujou ap plane. Li plane odesi de tout bagay. E se yon gwo, gwo, gwo kalite. Ke ta dwe gen yon moun nan fwaye a ki gen gen sa, ki kiltive sa, menm si l pa ta genyen l yon bagay de nati, li te fèt avè l, men travay li pou l genyen l, paske de moun yo pa ka tèt cho oubyen emosyonèl, fòk gen yon moun ki gen plis stabilite oubyen plis konstant, yon moun ki plis konstant. Paske sa nou vin konnen tou se kisa? Pwoblèm yo pa oblije vin de nou, pwoblèm yo vin sou tout fòm, sitiyasyon peyi an, sitiyasyon sosyo-pwofesyonèl nou, oubyen pa konnen ki moun nan, ki moun moun nan fèk rankontre deyò a ki petèt deranje l epi emosyon an fè ke li ap di lòt bagay. Donk, yon fwa ke w konsyan de sa, kèlke pa, menm lè w tande moun nan ap di dè choz, ou menm w ap di, di tèt ou rapidman ke, sa e pa anyen, se yon bagay ki rive. Donk, lè w gen nivo danpati sa, ou jis poze de twa ti kesyon pou w vin konprann sitiyasyon an. Si se yon sitiyasyon ki mande pou nou kontinye konvèse sou li, ok. Men si l pa mande sa, tann flo a pase, pa gen lòt opsyon. Men lontan, m ap tou di sa Naïka, lè nou te fèk, lè nou fèk marye, m te konn pran, bon pa, m te pi renmen lè m te nan diskisyon ak mesye Rousseau, paske li te konn ekri m ti lèt. Kounye a m pa jwenn lèt yo. M pa jwenn yo ankò. Se tankou m ap travay anpil. Mesye Rousseau te konn lè, kòmsi pa egzanp si m fache, Lè m di w vrè, mwen di mwen fache epi mesye Rousseau lè l pral travay li pa vle rele m, li pa vle li ekri yon ti lèt kite bò tèt mwen kounye a mwen m fèmen je m byen di, m ap tann li fin ale. W ap tann li start machin nan anba. Egzakteman, epi kou l fin bay epi m vire pou m gad lèt mwen, bay men m gen enpresyon l genlè twouve ke m te konn abize. Epi li pa ekri m lèt yo ankò. Ebyen Marc-Gary lèt yo manke Annie. Men de kote se une bonne chose sa vle di ke nou pa fè ou pa ou vin mwen emosyonèl e sa fè ou pa resevwa lèt ankò anfèt. Non e pa sèlman sa, se paske lè m te konn ekri lèt yo tou sa k te rive se menm si yo pa koz pwoblèm nan, depi ou kapab solisyon a pwoblèm nan eseye wè kijan ou ka pote solisyon a pwoblèm nan. Annie grandi anpil. Sou le plan spirituel et émotionnel ki fè ke jodi an, li pa bezwen sa ankò. Li kite ti stad sa. E pa merite ou pa merite l, ou kite ti stad sa. Oh là là! Merci. Bonjour, je suis Naïka Ramur, présentatrice de Life in Pictures Entertainment. Je vous donne rendez-vous tous les mois dans Coin d'amour sur Mariage en couleurs.